E kòman nou ye fanatik yo, ou sou chanèl Ricky M 357 la. La nou pral kòmanse pou nou kapab pale ansanm avèk konpatriyòt nou ayisyen ki nan Repiblik Dominikèn, kote ke nou konnen tansyon bagay kanal la trè cho, pou nou kapab konnen kisa k nan mantalite yo, kòman yo panse sa ki fèt Wanament lan ye pou yo, pou nou kapab konnen èske y ap kapab la, èske kòmsi an yo menm yo santi se yon bon travay ke y ap fè, èske yo santi kòmsi sa y ap fè Wanament la se pou yo l ap ye, e kisa y ap pase an Repiblik Dominikèn. Nou pral kòmanse ansanm, ann ale kameraman. La nou nan lòt kote, nou nan lòt katye, kòm nou wè de twa ayisyen la, nou pral oblije yo poze kèk kesyon. Mesye, se kòman nou ye? Bon, se an anfòm, tèt frèt. Ou pa twò pi mal? M swete ke sa pa deranje nou non mesye, si ke nou wè kamera sou nou, nou pa t prevni sa. Mesye, nòmalman nou konnen kisa k ap pase deja, kisa ki genyen nan moman an. E nou menm, kòman nou konsevwa koze kanal sa? Monchè, afè kanal sa bay anpil pwoblèm nan Repiblik Dominiken. Men w konnen kanal la e pou nou l ap bon. Ou konprann? Ala e pou tout Ayisyen. Menm si yon Ayisyen pa reponn, sa ka rive Ayisyen an pè. Men e pou tout Ayisyen l ap bon. Sa vle di ke sa pa kenn pwoblèm pou nou, si tout pafwa imigrasyon nan Dominiken ta va fè nou abi pou voye nou nan peyi nou, pou kanal la. Wi, n ap pale avè w la, e tèt nou n ap fè travay la. Si toutfwa demen lendi a la nou pa ka soti pou nou konn sa n ap fè wi. Ya, sa vle di nòmalman ke si nou gen yon mesaj nou ta vle fè pase a moun k ap viv nan Wanament yo, se kisa l t ap ye? Monchè, n t ap di yo kenbe la, menm lè nou pa la nou menm. Patisipasyon pa nou, se fòs ak kouraj n ap ba yo pou yo kenbe la. Ou konprann? Pou yo pa lage, pa dekouraje, paske prezidan an se presyon l ap ba nou. Ou konprann? Men sa vle di ke mesye, si tout pafwa nou ta va jwenn kiltivatè ki di yo ta bezwen ti jèn pou ede yo nan sa k ap fèt la. Oh, bon, se sa n ap fè isi a la. E sa n ap fè isi a la? Nou ka fè l nan peyi nou tou. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm. Nòmalman, one love mesye, nou pa gen okenn pwoblèm. M byen kontan te fè yon ti pale ansanm avèk ou. Ya, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok, ok, anfòm. Oh, mesye frè m yo, kòman nou ye la? Nou trè byen, nou trè byen, e ou menm? Bon. Kote nou pral la? Monchè, nou pral fè yon ti aktivite, kòm etan done nou tande demen si Dye ve, demen si Dye ve se lendi l ye, moun p ap ka pran lari. Bon, ou konnen, tout koukou klere pou je yo, nou oblije pran lari a depi dimanch pou nou wè si nou te ka jwenn yon ti aktivite pou demen lendi, paske demen si Dye ve, yo p ap pote nou nan machin pou yon kesyon de afè kanal, e pandansetan kanal la e nan peyi nou l ye, nou pa fè kanal sou teritwa pèsòn, nou fè afè nou sou teritwa nou, anpil pwoblèm pou sa sou rezo a. E ou menm sitwayen pa m, e kisa w di, kisa w wè nan sa pou kanal la k ap fèt la ou menm? Bon, kanal la k ap fèt la, l ap itil nou. Paske si kanal la fèt, demen si Dye ve nou ka pa vin nan Repiblik Dominiken ankò. Paske ou santi w anmède nan peyi sa? Nou anmède nan peyi a. Ok, sa vle di ke pou ou menm yo te mèt voye w ale nan peyi w, fò kanal la kontinye. Fò kanal la kontinye. Anben ok, nou pa gen kenn pwoblèm. Mesye, fè prekosyon nan lari a. Non, pa gen pwoblèm. Nou konnen bagay yo pa bon. Dakò. Mwen non pa m se Biten. Ok, pa gen pwoblèm. Ya. Pa gen pwoblèm baz mwen. La n ap prale, n ap mache pou nou gen kay an kay kote nou ka rive pou nou pale ansanm avèk Ayisyen parèy nou yo. Mezanmi bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Oh, bonswa, e ou menm kòman ou ye? Nou pa twò pli mal non, sa pa deranje w paske w wè nou pa t avèk yon kamera devan n ap filme w? Non, pa vrèman paske se Ayisyen avèk Ayisyen, pa vrèman. Ah ok. Bon, jan ke w tande bagay yo anba nan Wanament, an ou menm, èske w santi sa k ap fèt la li bon pou Ayisyen oubyen èske w santi paske polis yo ap ba nou pwoblèm isi avèk migrasyon pou sa k ap pase a, pou paske yo di yo pral file manchèt pou nou, èske w santi bagay sa yo ba w pwoblèm, èske yo dwe kanpe kannal la oubyen non? Mwen, antanke Ayisyèn k ap viv nan Sendomeng, pou mwen menm sitiyasyon jan n ap viv la vrèman pa bon, vrèman pa bon. Mwen pa ka di ke pou yo kanpe kanal la, paske pou yon rezon, kanal la se dlo a yo bezwen pou yo ka travay. Pou yo ka travay nan peyi nou. Pou ka travay nan peyi nou. Si ke kannal la fèt, nou menm nou prale, nou pa gen pwoblèm, nou prale nan peyi an. Sa vle di pa gen kenn pwoblèm pou migrasyon pran pou yo djeba pou yo voye w Ayiti pou kanal la kontinye fèt. Mwen menm, seryezman, m pa gen kenn pwoblèm pou imigrasyon pran m mwen menm. Dayè se nan peyi m l ap voye m. Menm si ke peyi a, sitiyasyon peyi a ki te koz nou menm nou kite peyi a ki fè nou isi, si jounen jodi a ke Dominiken pa dakò nou menm Ayisyen rete nan peyi yo, Pa gen pwoblèm, pou kounye a yo mèt pran m kounye a, yo mèt pran m, gen pitit mwen, yo mèt pran m voye m ale, mwen menm pou. Oh, sa se mari w ak pitit ou. Wi, vrèman, mari m ak. A men, sitwayen pa m, kòman ou wè sitiyasyon an isi? Paske ou menm nòmalman, si w gen yon fanmi, se ou ki travay pou ba l manje, bagay sa yo, m panse ke sitiyasyon an ou wè l kapab konplike, paske ou gon timoun isit, kòman ou santi bagay la? Bon, m pa gen pwoblèm non, pou yo ta pran m. Pou mwen, yo te mèt voye m ale jodi a la. Se pou afè kanal la, yo te mèt voye m ale jodi a la, m pa gen pwoblèm. Paske ou menm ou bezwen viv nan peyi w. Alèz. Si w te gen yon ti mo w t ap di moun Wanament, se kisa w t ap di? Kontinye kanal la jiskobou. Rèd, rèd, rèd. E ou menm madam, kisa w panse? Rèd, rèd, rèd mèt la. Gen kanpe? Pa gen kanpe. La, n ap pase nan lòt kay ankò pou nou kapab wè kòman bagay la ye. Nou di bonswa avèk nou menm, bèl medam ayisyèn nou yo. Nou va eskize m wi si nou wè ke yon kamera brake sou nou. Nòmalman mwen menm mwen se Jean Louis Emmanuel, mwen gen yon kanal YouTube e m santi sa t ap nesesè pou m kapab pale ansanm avèk kèk konpatriyòt nou ayisyen pou sa k ap pase nan Wanament. Se kòman nou ye medam? Nou pa twò pi mal non. E bon, pou sa k ap pase anba a medam, kòman nou santi tansyon an ye pou nou isi? Paske Dominiken yo ap bay anpil presyon. Kòman nou santi sitiyasyon an ye pou nou? Ah, pa bon ditou non. Bagay yo pa bon ditou. Men, kòm demen si Dye ve yo fè konnen ke nou p ap ka soti, moute machin, bon, kòman nou menm nou konsevwa sa? Jan w tande a, e konsa nou tande tou, e n ap swiv li sou TikTok, nou wè sa, yo make nan bis yo, Ayisyen pa moute machin. Ok. Men, si tout pafwa, yo ta va di nou, pou nou yo voye nou Ayiti, pou kesyon de kanal la, èske nou t ap santi sa se yon mank de respè pou nou paske se Wanament ki ta va mete nou nan sitiyasyon sa oubyen si se pou nou yo mèt voye nou ale ke kanal la kontinye? Ya, kanal la mèt kontinye paske se yon bèl travay k ap fèt. Ok. Yon bèl travay. Se travay lakay nou k ap fèt. Ok. E ou menm bèl madam, kisa w panse de sa moun Wanament ap fè a? Yon bon travay y ap fè, poutèt se peyi nou, nou se Ayisyèn, y ap fè yon bon travay, poutèt nou pase anpil mizè anba bouch dominiken, travay lakay yo, maltrete nou, yo ap peye nou yon ti kras kòb, lè fini y ap maltrete nou, nou pa ka mache nan peyi a, nou pa an sekirite. Anben ok, men an ou menm, si w te gen yon timoun ou t ap voye pou moun Wanament, nou de a, se kisa nou t ap di yo? Bon travay. M t ap di yo bon travay, kontinye travay la, poutèt se bèl travay y ap fè nan peyi a, pou peyi a devlope, pou nou tout Ayisyen k ap pase mizè Sendomeng, pou n al nan peyi nou. Sa vle di ke nou pa nwi pou ke Dominiken ta va pran nou, voye nan peyi nou. Mwen m pa nwi avèk sa. Anben ok, pa gen pwoblèm. Se te yon reyèl plezi medam pou nou te kab pale ansanm. Mwen byen kontan wè nou e kenbe la pa lage e pran prekosyon. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Menm tou. So la nou kontinye ap mache, si nou jwenn Ayisyen pou nou kapab poze yo kèk kesyon. Oh mesye yo kòman nou ye la? Kel ok konpay? Ok baz mwen kòman ou ye la menm? Ah ou konnen anfòm. Tout bagay anfòm. Nòmalman èske ou menm presyon k ap pase nan Repiblik Dominikèn nan la li pa afekte w tou? Bon ou konnen li p ap pa afekte nou paske nou ti jan ap viv nan tè a, menm si w te gen papye li pa bon pou ou, si w gen pou w gen pou w pa gen papye li pa bon pou ou, men ou konnen nan antrede. Ok, men èske ou menm pou sa k ap pase nan kanal la la ou santi ke se yon bagay ki pozitif k ap fèt oubyen yon bagay negatif k ap fèt? Bon m pa ka konnen paske ou konnen Ayisyen m ye, jis m ap voye yon mesaj pou yo pou yo kolabore ak jan y ap kòmanse a. Paske menm si yo di nou, menm si nou kòmanse yon bagay nou pa janm fini, men m ta swete nou kòmanse sa pou n fini l. Ok, sa vle di ou menm nòmalman ou pa gen kenn pwoblèm si dominiken, migrasyon dominiken ta pou voye w nan peyi w pou afè de kanal sa, sa pa deranje w nan anyen? Non, sa pa deranje m paske peyi m k ap fè yon pa an avan. Ok, ok, ok. Sa vle di ke si w te gen yon mesaj ou t ap voye pou Ayisyen ki Wanament yo, se kisa l t ap ye? Mesaj m t ap voye pou yo, m ap di yo jis kenbe la. Pa lage jis pou sa k deyò ka tounen lakay. Men mèsi. Dakò. Nòmalman la n ap antre lakay yon lòt konpatriyòt nou la. E nòmalman la nou nan Lamina. Yeah. E bon, eskize wi mesye dam si nou wè kamera antre sou nou e ke nou pat atann sa. E se kòman nou ye menm? Nou anfòm, nou anfòm gras a Dye. Kòmsi mesye pou tansyon an la kap pase la, bèl madam sa k nan mitan se yon dominikèn li ye, nòmalman li pap tande sa map di yo. Pou aksyon kap pase sou fwontyè a la mesye, se kisa nou panse de sa? Monchè, aktyèlman la vòlè m yo, bagay yo tèlman konplike nan fwontyè a la patnè m. Yo pou moman la, Isi tèlman di baz. Ayisyen demen si Dye vle, demen lendi wi menn. Moman pou nèg al travay ou di pa gen pyès ayisyen ki ka pran lari menn. Tèlman bagay la konplike nan men nou wa baz. Men èske ou menm ou panse ke travay kap fèt Wanament la son bon travay li ye? Yo, monchè, si m te Ayiti bòdè m tap pot fòs kouraj pa m paske m pa gen mwayen ekonomik ki fè m pa pot fòs kouraj pa m. E pou yo kontinye travay, pou yo kenbe di bòdè m, e pou travay la kontinye menn. Sa vle di sa pap yon pwoblèm pou ou si lapolis oubyen migrasyon ta voye w Ayiti pou sa? Swa jamè, m pito al bay moun yo pa konprann pou a m dechouke dominiken nan peyi a m. Ok, pa gen pwoblèm baz mwen. E ou menm baz mwen, kòman bagay yo ye menm? Y ap pale avè w tou, pale kreyòl. Misye pa pale kreyòl trè byen. Wi, m pa pale kreyòl trè byen, ou konnen. Pero. Ou renmen sa k ap fèt la? Wi, wi, nèg yo E bwa kale zanmi, bwa kale. San kanpe. Dominiken sa nou pa ka poze kesyon paske. Non, li pa pale kreyòl. Pa gen pwoblèm. Se te yon reyèl plezi mesye. Respè. Respè. Si nou te gen yon mo nou t ap di an dènye pou moun Wanament, sa l t ap ye? Monchè, moun Wanament, kenbe fèm, siksè, travay san kanpe. Pa gen pwoblèm. Nou ye medam? Anfòm, gras a Dye. Bon, nòmalman nou konnen kisa k ap pase Ayiti medam. Kòman nou santi tansyon an isi pou paske nou pa ka soti? Paske polis ap bay nou pwoblèm, migrasyon ap bay nou pwoblèm. Èske daprè nou menm kannal la ta sipoze kanpe nou menm pou nou gon ti vi miyò pa bò isi? Li sipoze kontinye. Li sipoze kontinye? Claro. Sa vle di sa pap yon pwoblèm pou nou si nòmalman yo ta va voye nou Ayiti? Si yo voye nou ale, nou ap oblije ale, men kannal la sipoze fèt. Ok, nòmalman. E ou menm bèl madanm? Bon mwen menm, sa vle di m pa ta pwodui ake pou Sendomeng avè Ayiti nan gè poutèt ke mwen ke ka isi depi m piti m ap viv isit. Ok, ok. Sa bagay ki fè m mal sèlman poutèt ke m pa ta vle gè leve isit poutèt ke si m leve gè isit m gen ka isit tout bagay m ap pèdi. Ok, ok. Sa vle di ke, men pou kannal la ou pa gen pwoblèm fò kannal la fèt? Non, m pa gen pwoblèm pou kannal la fèt, men mwen menm prèske Sendomeng m abite. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bèl madanm. Ok. Nòmalman la, n ap antre nan koridò, sa se zòn ki chaje Ayisyen. Nou kapab pale. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa manmi, kòman nou ye? Nou pa twò byen mal non, e nou, e kòman aktivite yo ye? Ah, nou konnen n ap lite. Bon, pou jan nou tande bagay peyi sa ye la, kòman nou santi nou? Ah, kè nou an boulvès. Bon, nòmalman m tande demen si Dye ve nou p ap ka soti. Èske an nou menm nou konnen, nou santi se yon bòn reyaksyon pou ke nou ta va mande Ayisyen Wanament pou yo kanpe kannal la, pou ke Dominiken isit te ka bay nou yon ti lapè? Non, Ayisyen pou Ayisyen yo pran kannal la. Ok. Antouka, m panse ke bèl madanm sa k chita kote w la ka gen avi pa l. Èske an ou menm ou santi fò kannal la ta fèt oubyen? Non, m pa di anyen. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. M swete ke nou pase yon bòn jounen. N ap avanse pou pi devan pou nou kapab wè lòt moun ki la kòm Ayisyen. Sa se yon baryo ki chaje Ayisyen. E ti mesye yo, kòman nou ye la? N ap fè cheve wi. Ah, n ap byen travay la. Travay la, bòs la. Ok. Antouka mesye, nou deja konnen kisa ki pawòl moman an kounye a. Se Sendomeng k ap frape ak Ayiti, Ayiti ap frape ak Sendomeng. Èske an nou menm, nou panse ke fòk Ayiti ta va kanpe kannal la pou ke nou menm nou rale yon ti souf isi pou sa nou tande k ap pase? Monchè, olye kannal la kanpe, pou sa Abinader fè a, l pran 11 branch, li pran 11 branch dlo, bon nou pran yon sèl l ap pale. Bon kounye a n ap pran 5 nou menm. Ok, ok. Sa vle di sa pa okenn pwoblèm pou nou si ke nou ta va wè ke yo pran nou, yo voye nou Ayiti pou koz kannal sa. Non monchè, nou menm nou isit la, bòs la. Ok. Natirèlman nou isit la, se yon moun nou pa gen k ap ede nou. Depi nou gen yon moun ki t ap ede nou nan peyi nou nou t ap ye. Ok, ok, ok. Tout moun t ap renmen nan peyi yo. Ok, pa gen pwoblèm. E sa vle di ke la si nou te gen yon mesaj nou t ap voye pou moun Wanament, se kisa l t ap ye? Non monchè, nou t ap felisite pou sa k ap fèt la. Ok. E pou yo pa dekouraje menm. Anben ok, pa gen pwoblèm. Yo pwofite menm. E ou menm baz mwen, ou menm k ap fè cheve a, se kisa w t ap di moun Wanament pou sa k ap pase a? Mwen sa m t ap di pou moun Wanament pou yo kontinye kenbe sa y ap di a pou yo pa depann de Ariel Henry. Ariel Henry se de vòlè a li menm a Luis Abinader. Anben ok, pa gen pwoblèm gran frè.